Hey, bonjou tout moun, se Douglas, byenveni nan yon nouvèl videyo ke mwen pote pou ou kote nou pral pale de pwodwi. Ok, nou pral kòmanse moutre w kòman pou jwenn pwodwi, ki bò pou jwenn pwodwi, kòman pou mete yo nan boutik lan, tout bagay sa yo nèt. Men avan tou, men avan tou, men avan tou, an nou pale de kisa ki yon nich, ok? Paske nòmalman lè w pral fè chwa pwodwi an, fòk ou konnen nan ki nich ke w pral dèyè li. Alò, kisa ki yon nich? Yon nich, pa egzanp, se yon gwoup de moun ki pataje yon menm pasyon, yon menm enterè. Yon egzanp ipè senp, gen anpil nan nou an Ayiti ki renmen foutbòl, men gen ki fanatik Brezil, gen ki fanatik Ajantin. Si w al pran yon bagay ki kòmsi yon objè oubyen yon pwodwi pou al vann fanatik Ajantin, men ki sanble avèk yon pwodwi pou Brezilyen, eben Ajanten yo p ap achte l nan men w. E vis vèsa. Ou wè sa m di w lan? Se sipè enpòtan pou w konn sa. An aprè, fò ou konnen osi ke chak pwodwi vini de yon nich. Lè w konn sa, sa pèmèt ke lè w jwenn yon pwodwi, ou ka idantifye nich lan, sa fè ke travay ou a mwatye fèt lè ou pral chèche kliyan pou pwodwi an, ok? Men ou gen dwa di tèt ou, ki jan de boutik pou fè, ok? Gen yon tan, gen plizyè tandans aktyèlman. Gen tandans boutik nich, gen boutik jeneral, gen boutik a yon pwodwi. Yon boutik nich, se yon boutik, pa egzanp, ou vann de pwodwi ladan l ki gen rapò jisteman avèk yon gwoup de moun pasyone. Boutik jeneral la, se yon milti-nich boutik ke li ye. Sa vle di ou vann tout kalite pwodwi ladan l. E boutik ak yon pwodwi an, se ke ou vann yon sèl grenn pwodwi, men ki gen rapò avèk yon nich byen espesyal, ok? Mentnan, ou gen dwa ap mande tèt ou ki chwa pou fè. Men avan ou fè chwa, ban m moutre w ki avantaj e dezavantaj ki genyen avèk diferan tip de boutik sa yo. Boutik nich lan, avantaj li genyen, se ke ou gen anpil moun ki pasyone. Ou sa m di w lan? Epi konvèsyon, sa vle di konvèti vizitè boutik ou a an achtè, li parèt yon ti jan pi wo, sa vle di, pousantaj lan pi wo. Epi li pi fasil osi pou kreye yon mak ansanm avè li, lè pa egzanp ou gen yon pwodwi ki baze sou yon nich. Dezavantaj lan se ke pwodwi yo limite. Ou pa ka vin vann nenpòt ki pwodwi, ou pa ka gen yon boutik pou chat, epi ou vin vann pwodwi pou chyen oubyen pou spò ladan l. Donk fòk ou rete nan kad nich ou an. Lòt bagay ki genyen osi, li trè difisil a modifye. Sa vle di si pa egzanp nich lan vin pa gen kòb ladan l ankò pou kliyan yo pa pasyone ase pou yo achte nan men w, ebyen fòk ou refè tout bagay, reachte tout bagay, refè abònman pou yon lòt boutik, tout bagay sa yo nèt. Donk li pa fasil. E li pa fasil osi pou ka scale, nan sans kòmsi fè l gwosi sipè vit, paske fòk ou tann gen lòt pwodwi nan nich lan ki vini, an a pou ofri a kliyan yo, paske ou pa ka fè menm jan avèk yon pwodwi, yon boutik jeneral kote ou ka ale ou pran nenpòt lòt pwodwi k ap mennen, ou vin mete nan boutik lan. Donk sa se dezavantaj ki gen nan boutik nich lan. Nan boutik jeneral lan, pa egzanp, ou ka vann tout pwodwi e tout pwodwi ki alamòd. Pwodwi sa p ap mache jodi an, ebyen ou kite l tonbe ou pran yon lòt. Ou wè sa m di w lan? Li trè fasil pou chanje, jan m di an, pa egzanp, ou gen dwa gen yon pwodwi jodi an k ap mache, ou pa renmen l ankò, paske l pa gen kòb ladan l, ou chanje li. Dezavantaj li genyen, li pa gen menm to de konvèsyon, li pi ba to de konvèsyon paske tout moun gentan konnen se pa yon boutik ki espesyalize, donk lè y ap chèche pwodwi yo p ap vin nan boutik ou an, wè sa m di w lan? Epi piblik lan pa osi pasyone osi pa rapò avèk boutik nich lan. Ou pa ka kreye yon mak ansanm avè li paske w gen twòp bagay ke w ap vann ki diferan, ki gen rapò a twòp domèn, ok? Donk sa se dezavantaj boutik jeneral la. Boutik a on pwodwi an se menm bagay avèk boutik nich lan, sof ke se yon sèl pwodwi ke w ap vann. Èske w wè sa m di w lan? Se sèlman sa. Epi pousantaj de konvèsyon sipè wo, paske lè kliyan yo vini, yo pa gen lòt bagay y ap fè ke gade pwodwi an, deside èske y ap pran l ou pa. Èske w wè sa m di w lan? Donk, e anplis, li limite ak yon sèl pwodwi, paske si w ap vann yon lòt pwodwi ladan l, li p ap yon boutik ak yon pwodwi ankò, l ap yon boutik a plizyè pwodwi, ok? Donk, lòt bagay ki genyen, pa egzanp, se ki pwosesis. Ou gen dwa ap mande tèt ou, bon, kisa pou m fè avèk tout tandans boutik sa yo? Ebyen, mwen kreye yon chema pou ou k ap ba w yon ide. Ou kòmanse avèk yon boutik jeneral, an aprè w travèse swa nan yon boutik avèk yon pwodwi, oubyen yon boutik nich. Poukisa m di sa? Lè w gen boutik jeneral la, w ap teste yon pakèt pwodwi. Èske w wè sa m di w lan? Donk, si w vin jwenn yon pwodwi, sa yo rele yon pwodwi winner, sa vle di yon pwodwi ke w ka fè kòb avè l, ou gen dwa deside al kreye yon boutik a yon pwodwi pou w ka ogmante, m te ka di kòmsi, to de konvèsyon ou, oubyen w deside kreye yon boutik nich ansanm avè li. E de tip flèch ke nou wè m mete anwo yo la pèmèt ke pou m di w ke ou gen dwa kòmanse avèk boutik nich la, e di w ou fin pran boutik jeneral la, w al nan boutik nich, an aprè w travèse nan boutik on pwodwi. Oubyen ou kòmanse ak boutik jeneral la, w al nan boutik on pwodwi, an aprè w travèse nan boutik nich. Sa pral depann de ou, de kòman w vle fè li, ok? Donk, ou menm, di mwen ki chwa pa egzanp ou deside fè, di mwen sa an kòmantè epi n a diskite de sa. Donk, se tout sa m te gen pou ou nan videyo sa, mwen di w a trè vit nan yon lòt videyo. Pa neglije tcheke mwen sou rezo sosyo yo e egalman abone sou chèn YouTube lan pou n ka okouran de tout lòt videyo k ap sòti yo. Mwen di nou a trè vit guys nan yon lòt videyo. Ale tcha tcha.